Bondye beni nou, mwen salye tout moun, tout oditè e k ap koute mesaj sa. E jodi a, mwen vle pale ou de yon strès, mwen vle pale ou de yon doulè, mwen vle pale ou de yon viris e ki ap ravaje lemond jounen jodi a, ke tout moun konnen l sou non kowonaviris. E kowonaviris li pa egziste jodi a. E kowonaviris ke labib li pale de li deja se avan menm Kris lan te vin sou tè a. E gen yon pwofèt ki te rele Jeremi li dekrive e kowonaviris lan pou tout moun. E jodi a e mwen vle pran yon ti tan e pou m kapab fè lemond antye tande e mesaj sa, e ou menm ki va koute li, si ou analize li, e si ou dakò avèk li, ou kapab pataje li, e konsa lòt moun yo va tande. Jeremi 25, vèsè 32 ak 33, li di gen yon malè e ki va tonbe sou nasyon yo, youn apre lòt. Li di malè a pral tonbe sou nasyon youn apre lòt, pral gen yon gwo van tanpèt k ap soti nan bout latè. E nan vèsè 33, pwofèt la kontinye pou l di, E tout kote malè sa a va pase, li va kite kadav atè, p ap gen moun pou ki kriye pou yo, p ap gen moun pou ki antere yo. Li di kadav moun sa yo se fimye yo va tounen sou latè. Nan vèsè 35 lan, li di, Chèf yo, moun ki la pou pran swen pèp la, yo p ap gen kote pou y al kache, yo p ap gen kote pou yo pran pwoteksyon. Jodi a, zanmi m yo, mwen vle fè w konnen ke nan Jeremi 25, vèsè 32, pa t ap pale de lòt bagay, l ap pale de kowonaviris. Li di ke gen yon malè ki pral tonbe, ki pral pran nasyon yo, ki pral atake nasyon yo youn apre lòt. Jounen jodi a, si n ap swiv, n ap wè malè a li tonbe an Chin, li pase l pran Lèzetazini, li pran Itali, li pran Lafrans, li pran Lalmay, e li kontinye ap mache pran. Men ou menm k ap koute m jounen jodi a, e èske kòmsi w kapab pran yon ti tan pou w kapab konprann sa m ap di w la? Si pwofèt la te gentan di gon malè k ap tonbe, li pral pran nasyon youn apre lòt. Depi lè nou egziste, nou poko janm wè sa. Se vre, Ayiti frape pa tranbleman de tè. Apre kèlke ane oubyen kèlke tan, ou pral tande yon lòt peyi frape pa tranbleman de tè. Men poko janm wè pou yon malè ap mache pran kite yon nasyon pran yon lòt nasyon. Sa vle di nou vin wè e sa vin sanble tèt koupe avèk kowonaviris lan k ap mache de nasyon an nasyon. E poukisa nou pral mete yon pwen, nou pral di wi se li menm menm ke Jeremi t ap pale, se pwofesi Jeremi 25 vèsè 32 ak 33 ki akonpli, se paske li di malè a pral kite kadav tout kote l pase sou tout tè a, p ap gen moun ki pou kriye pou kadav yo. Men lè w imajine w ann Itali, gen 700 moun k ap mouri pa jou. Kote gen moun pou ki al kriye nan antèman si tout moun fèmen lakay yo? Kote gen moun ki pral pri, ki pral kriye nan antèman moun? Depi yon kadav, depi yon moun ta tonbe nan lari, kisa ki pase lòt la se kouri l kouri. Pa gen moun pou ki ranmase kadav. Pwofèt Jeremi te gentan di sa, di p ap gen moun pou ki ranmase kadav yo. Paske imedyatman ke yon moun sot tonbe nan yon lari, olye pou yon moun ta ranmase kadav la oubyen rele polis, se kouri l kouri. Li di, kò moun yo, kadav moun yo pral tounen fimye sou tè a. Jounen jodi a, m ap poze w kesyon, èske yon peyi ki gen 700 moun k ap mouri pa jou ladan l, èske gen kote pou yo antere yo? Moun sa yo, kisa yo fè? Se brile yo brile yo, e lè yo fin brile moun sa yo, pousyè moun sa yo ret atè tankou fimye, jan pwofèt Jeremi te gentan di l lan, nan Jeremi 25, vèsè 33, ke kò moun sa yo pral tounen pousyè tankou e fimye pou latè. E pwofèt la kontinye l pouse pi devan pou l di konsa ke chèf yo p ap gen kote pou y al kache jounen jodi a lè w ap gade e tout chèf ki atake yo, tout chèf ki pran nan viris yo, yo pa kapab deplase al okenn kote paske tout peyi fèmen. Mezanmi, gen anpil moun k ap di se Lachin, gen k ap di se Etazini. Si se te Lachin ki te lakoz, lè konsa lòm t ap gentan jwenn yon antidòt pou viris lan. Yo t ap gentan bloke l deja. Si se lòm ki te dèyè tout sa, t ap gentan gen yon reparasyon ki fèt. Men m vle fè nou konnen, se Bondye k ap netwaye latè. Li di Bondye pral kite kadav mechan yo atè. Nan Ezayi 24, vèsè premye, pwofèt Ezayi di gen yon lè k pral rive, Bondye pral souke tè a, Bondye pral boulvèse tout latè. E jounen jodi a, lè n ap gade, n ap wè tout latè an boulvès. E pwofèt Ezayi pral di nan Ezayi 24, vèsè 5, li pral di rezon ki fè Bondye ap chifonnen latè konsa, rezon ki fè Bondye ap chire latè konsa, se paske lèzòm pa respekte Bondye. Lèzòm pa vle koute Bondye. Lepap konnen se li menm ki Bondye, Bondye frape Itali. Akoz de lepap, akoz de Wòm, Itali frape fò. Mechan yo, yo lakoz anpil moun ap mouri ann Itali, paske lepap etabli wayòm li ann Itali, nan vil Wòm espesyalman, di se li menm ki Bondye. Lè Bondye ap frape Itali antanke Dye, paske li di nan Sòm 46, li di, Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Se Bondye ki Bondye, se pou latè kapab kriye, se ke se Letènèl ki Bondye. Se pou Itali kapab rekonèt ke se Bondye ki Bondye, se sa k fè Bondye frape Itali avèk tout fòs li. Bondye frape Itali avèk tout kouraj li, pou lepap kapab di tout moun ke se Letènèl ki Bondye, pou ni chèf otorite kapab rekonèt se Letènèl ki Bondye. Lè l rive Etazini, l frape Etazini avèk tout kouraj li. Bondye frape Etazini avèk tout fòs li, avèk tout ponyèt li, l frape Etazini, e Donald Trump pral deklare devan lemonn antye ke se Letènèl ki Bondye lè l rele pastè vin priye pou Etazini. Donald Trump kòmanse temwanye, premye pisans mondyal nan mond lan, ki se Lèzetazini, li deklare ke se Letènèl ki Bondye. Men kisa w ap tann, ou menm peyi pòv, ki kote Bondye ap maltrete tout nasyon yo? Si w ap voye je w, w ap wè Bondye maltrete Etazini. Konn poukisa l maltrete Etazini? Paske Etazini fè twòp mal nan mond lan. Ou mèt tande Ayisyen mechan, ou mèt tande Afriken mechan, yo pa ka mechan ke Lèzetazini. Yo pa ka detwi vi ke Lèzetazini. Bondye frape Lèzetazini, 60 mil epik moun afekte, san sa yo kache, nou pa konnen. Bondye frape Lafrans, paske pandan nan ti peyi pòv yo, yo pa aksepte pou gason kouche avèk gason, yo pa aksepte pou fanm kouche avèk fanm, men Lafrans t ap mache simaye tankou yon machandiz nan tout mond lan pou fanm kouche avèk fanm, pou gason kouche avèk gason. Bondye frape Lafrans avèk tout ponyèt li pou l fè l konnen ke pou l respekte pawòl li lè l pale. Lè l rive ann Espay, li frape Espay. Lè l rive ann Itali, l frape Itali. Men ou menm k ap koute mesaj sa a, èske w pa rann kont ke kontra latè fini? Jezi di nan men siy ki pral genyen pou montre nou ke nan fen mond lan, li di pitit p ap respekte manman, li di pral gen lagè tout kote, pral gen tranblemanndetè, pral gen grangou, pral gen mizè, pral gen sechrès. Pandan pwofesi ap akonpli, pandan pwofesi tout sa Kris yo di ap akonpli, men lèzòm pa rann kont l ap akonpli. Menm jan Èv te fè nan jaden an, Èv te dezobeyi Bondye nan tande vwa lèzòm, jounen jodi a lèzòm plis tande lèzòm, lèzòm plis tande gouvènman, w ap tande pastè ki tounen avoka e gouvènman terès, w ap tande predikatè ki tounen avoka e gouvènman terès, lèzòm obeyi avèk otorite terès ke yo obeyi avèk Bondye. Imedyatman gouvènman terès mande pou tout moun antre, tout moun kache. Imedyatman gouvènman terès mande pou tout moun prepare, tout moun prepare pou kowonaviris. Men konbyen moun k ap prepare jodi a pou retou Kris? Lemond tèt anba. Lemond achte manje, lemond achte dlo. Tout moun prepare kont kowonaviris. Men pèsonn pa prepare pou retou Kris. Ala egare lèzòm egare. Ala nan erè lèzòm nan erè. Ke Bondye ouvri lespri limanite pou lèzòm sispann kouri pou kowonaviris, men pou lèzòm kapab kouri pou peche. E gouvènman mande pou lave men, tout moun lave men, men Bondye ap mande w pou lave kè w maten an. Bondye ap mande pou lave kè w, paske si w pa lave kè w, viris ki rele peche a, l ap touye w menm jan avèk kowona. Gen yon viris ki pi move. Gen yon viris ki pi mechan, gen yon viris ki pi frajil, li rele peche. Zanmi m, pandan w ap lave men w kont kowona, m ap mande w pou lave kè w kont peche. Zanmi m, pandan w ap prepare met manje lakay ou kont kowonaviris, m ap mande w prepare w pou retou Kris lan. Paske si w pa prepare w pou retou Kris lan, li gentan two ta pou ou. Li kapab two ta pou ou. Ou gen chans toujou pandan w ap viv lan. Ou gen chans toujou pandan w ap tande pawòl sa. Ou p ap kapab di w pa t tande pawòl sa. Ou p ap kapab di w pa t tande mesaj sa. Paske Jezi ap di nan Matye 24 vèsè 14, fòk tout latè tande pawòl sa, fòk lemonn antye tande pawòl sa, ke Jezikri pa prè, pa lwen pou l tounen ankò. Jezikri pa lwen pou l tounen ankò, li pi pre pou l vini ke l pi lwen ke l vini. Lapwofesi fin akonpli. Pa gen anyen ki rete ankò. Lèzòm vin mechan. Lèzòm ap touye moun pou lajan. Lèzòm ap bay kout poud pou tè. Manman ap touye pitit, pitit ap touye papa pou moso tè. Men jounen jodi a, mèt syèl la, mèt tè a l frape pye l, l ap netwaye latè. Zanmi m, repanti avan li two ta. Jezi Kris ap ba w pil sinyal, l ap montre w ke fen an li prè. Jezi Kris ap ba nou sinyal, l ap mande pou nou prepare. Nan ki nivo w ye nan moman sa? Ou menm ki chita legliz, ou menm maten midi swa w legliz, nan ki nivo w ye nan moman sa? M dakò pou w prepare w pou kowonaviris. M dakò pou w lave men w pou kowonaviris. Men ou menm ki anndan legliz jounen jodi an, m ap mande w, èske lavi w lave jodi an? Èske w lave kè w retire peche, retire ògèy, retire ipokrizi, retire tout sòt de mechanste pou w kapab tann retou Kris lan? Ou menm ki lavi w poko prepare, ou menm ki lavi w poko lave, ou gen chans toujou. Ou menm ki poko prepare pou retou Kris lan, ou gen chans toujou. Bondye renmen w zanmi m, si w ap viv, e pa mask ki fè w ap viv, si w ap viv se pa gan ki fè w ap viv, men se Bondye ki fè w ap viv. Si w ap respire toujou, si w gen souf toujou, men se paske Bondye pa vle w mouri nan peche, Bondye vle pou w repanti. Frè m ak sè m yo, zanmi m yo, ras mwen yo, li lè pou nou repanti. Repanti, Jezi ap vini, Jezi ap vin chèche nou, Jezi ap tounen vin chèche nou, men èske nou prepare? Rach la li gentan nan pye bwa yo. Rach la kòmanse ap rache, rach la kòmanse ap koupe, li kòmanse ap koupe vye pye bwa yo. Rach la kòmanse ap rache tout vye pye bwa ki pa bon yo. Se sèlman dife ki manke pou mete nan yo. Mezanmi, èske w vle konte pami vye pye bwa sa yo? M ta renmen pou w tounen yon pye bwa lakay Kris lan nan moman sa. M ta renmen pou w tounen yon pye bwa k ap bay fwi lakay Kris lan. Men yon sèl fason w kapab fè sa, ou vle repanti. Repanti avèk tout kè w zanmi m. Kris ap rele w. Atravè mesaj sa Kris ap chèche w. Kris lonje men l ba ou. Èske w ap tann li twò ta? Gen anpil moun ki panse se lè Kris retounen, mond lan fini zanmi m. Depi lanmò pase li pran w mond pa w la li fini. Depi lanmò gentan ale ansanm avèk ou mond pa w la li fini. Gen repantans pandan w gen lavi. Toutotan ke tèt ou poko koupe, li respere met chapo. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kache nou, nou tout kap tande mesaj sa. Si w santi mesaj sa rive sou lavi w, si w santi mesaj sa kapab fè yon lòt moun pran men yo, si w santi mesaj sa kapab fè yon moun sezi yo, m ta renmen ou pataje mesaj sa, konsa ou kapab sove vi. E chak moun ki pataje mesaj sa, e chak moun ki fè mesaj sa ale pi lwen, ke gen nanm ki repanti, Labib di nou gen rekonpans, gen anpil peche ki va padone, gen anpil peche nou ki va padone si nou fè lòt moun yo tande mesaj sa e yo arive repanti. Ke Bondye kache nou. Ou menm kap viv toujou, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w plis. Pa ret tann li twò ta, fè lapè avèk Kris. Se te zanmi w, se te frè w, Pastè Isaac. A la pwochèn. Bye.